Welcome back. My name is Bernard Iltis. Jodi a nou pral pale w kisa k aksyonè. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Ou sou fòs la, pa fè chay will. Kisa k aksyonè? Èske ou wè mwen menm sanble yon bon jan aksyonè? Oubyen ou menm, èske ou se yon bon jan aksyonè pou tèt pa w? Kisa ki vin nan tèt ou lè ou rele yon moun aksyonè? Number one, poukisa ou rele yon moun aksyonè? Ou konnen byen sa k nan tèt ou lè ou rele yon moun aksyonè. Moun ki gen mank denfòmasyon vin arive mal fòme tèt yo lè yo wè yon mo aksyonè. Yo vle di vòl tou kou, ok? Number two, men reyalite a, siyifikasyon aksyonè vle di yon antreprenè, yon businessman, yon envestè, yon pwopriyetè, ok? Number three, yon moun k ap egzekite yon gwo desizyon, menm jan Papa Chay Will, yon action de process. Number four, yon moun ki patnè andan yon konpayi, yon moun k ap kreye e k ap pwodui anpil, ok? Yon manm nan yon konpayi e asosyasyon. Number five, lè ou di mo aksyonè, li gen pou wè avèk biznis, financial institution e antrepriz, se sa sa vle di. Number six, pa pran mo aksyonè a pou yon bagay negatif, paske aksyonè se sa ki fè yon pi bon antreprenè, ok? Number seven, men aksyonarya vle di plizyè antreprenè, plizyè envestisè ki gwoupe yo pou ouvri de biznis ansanm, ok? Number eight, lè ou di aksyonè, ou gen pou wè avèk finans e biznis tou kou. That's set. Number nine, akoz de mank dedikasyon ou vin mal plase anpil mo kote yo ta dwe plase a, ki fè ou pa ka fè anpil kach ou ta sipoze fè a, ok? Number 10, make sure ou pran edikasyon finans ou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka arive fè kach ou e fè anpil milyon ke ou bezwen an, pou ka konprann ki sa k ap fèt avèk li, ok? Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will Université a. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will love you. Thank you.